Stamattina. E mwen. Mezanmi, byenveni, byenveni nan Casa Reaction. But nou konn sa l ye deja. Pa gen plezi, nou pral ri, nou pral bay blag, nou pral trip sou blòdè, mawozo yo, sou fanm ki pa konn kòman pou yo di yon gason. M pap di rès la. Ok, mezanmi, nou pral lage la. Nou pral lage. Nou pa prese, ok? Bella ciao, bella ciao. Hey! Oh, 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 oh! Hey! Pase melo. E wè se pa talè a? Oh, val, talè. Wouyy. Wouyy. Animatris mwen an, men animatris mwen an, mezanmi! Nan men pwoblèm vin nan show a, epi li di kon animatris la vini. Hello tout moun, byenvini nan uityèm soti Pop the Balloon or Find Love. Ok, ok. Février des Cœurs. Jodi a nou gen avèk nou 5 bèl medam sou plato a ki pral fè show a avè nou pandan tout sware a. Pou nou kòmanse, nou ap pran premye patisipan nou pou sware a. Hello. Bonsoir. Nou gen avèk nou sou plato a. Clifford Hippolyte. Ok Clifford, èske ou ka prezante w briyèvman pou medam yo ki sou plato a? Bonsoir medam. Mwen se Clifford Hippolyte, mwen gen 26 an, mwen se yon mekanisyen. Ok. Ok, pa gen anyen ankò? M ap viv ak manmi m, frè m, sè m. Ok. Kisa w renmen fè nan tan lib ou Clifford? Nan tan lib mwen, mwen jwe game anpil. Game video, mwen jwe Call of Duty. Ok. E kisa w ap chèche nan yon patnè? A di w gen lòt la. A di, nou pa pral chenn lòt vre non medam. Tou pete balon. On partenaire, li sipoze gen senserite lakay li, lwayote e konfyans an swa. C'est tout. Ok. Jan nou ka wè l, tout balon yo rete entak. Donk, nou pral fè konesans a medam yo epi pou yo bay rezon ki fè yo poko eklate balon yo. Dakò. Ok. Prezante w, non e aj, e poukisa w poko eklate balon w. Bonsoir, raple m non an, s'il te plaît. Clifford Hippolyte, en chair et en os. Ok, Clifford, j'ai 22 ans. Ok, m pa eklate balon paske mwen kirye, mwen vle konnen pèsonaj la. Le non se? Noristil Gaël, je l'ai dit. Ok, Gaël. Wè, mi konn pèsonaj la plis. Ok, pèsonaj la ap vin pou ou. Mwen se Sergine Demoulin, mwen gen 20 an. Sa k fè m poko eklate balon m, mwen vle konn plis de moun ki anfas mwen. Dakò. Bonsoir. Non pa m se Barbara Saint-Jean, mwen gen 28 an. Sa k fè m Bon, bon, oh. Balon, se paske m gen kesyon pou m poze. Dakò. Bonsoir, non pa m se Esmeralda Isaac, mwen gen 25 an. Donk, rezon ki fè m poko eklate balon an, se paske m anvi tande w davantaj. Dakò. Bonsoir, Clifford. Oui, bien sûr. Hey! De moun sa yo sanble, de moun ki nan kou yo sanble. M pa konprann non. M poko eklate balon m pa kiryozite. Ok. Ok, Clifford. Nou ka wè ke medam yo, yo kiryez anpil la. Oh, epi yo abiye menm jan. Oh, gen afè nan kou pa konprann. De moun ki nan kou yo abiye menm jan. Talè. Jumèl? Ah, I don't know. Ok, donk, medam yo gen kesyon. Nou pral tande kesyon yo. On kesyon pou Clifford. Wi, Clifford, ou di w ap viv avèk manman w, sè w, epi Frè m. Frè w, ok. M ta renmen konnen kòman dinamik lan te ye lakay ou lè w te piti. E sitou, kòman relasyon familyal ou fasone moun ou ye jodi a? Bon, mwen menm mwen se yon moun ki dirèk. Lakay mwen, nou trè ouvè. M ka di, manmi m, frè m, sè m, yo pa, manmi m pa tankou manmi m pou mwen. Manmi m vin tankou sè m. Li vin tankou besti m. Sa vle di nou trè alèz. Sa va gen moun. Yo, vrèman enpòtan, vrèman enpòtan. Pa egzanp, yo pa alèz a manmi yo. Men si m gon bagay pou m di, m ka rele m di manmi, m gon bagay pou m di w wi, men sa k pase, men sa k pase. So, de nesans mwen a no jou, yo ede m anpil. Paske yo fè m kwè nan tèt mwen. Yo mete yon konfyans lakay mwen ke M pap di pèsòn pa ka mete w alèz, si w gen yon konjwent, li ka ba w plis konfyans ke fanmi w, but m alèz. M alèz. Ok. Mèsi. Ok. Ou satisfè de repons ou? Wi, sa va. Ou pa ka pa satisfè? Bon, kisa w te vle nèg la di w la? Kisa w te bezwen nèg la di w? But m bezwen de non moun sa nan kwen an. Pou m konnen. Oh poukisa 2 jumelle vin chache nèg e si yo renmen menm nèg pral bif oh 2 oh. Clifford, kisa w ap chache nan yon fanm? Sa m ap chache nan yon fanm? M pa pral di respè, paske avan tou dwe gen respè mityèl. Si w pa gen respè mityèl, Ou pa pral ankenn kote. Mèsi. Ok. E ou menm? Ou di ke w ap chache senserite kay yon patnè, nèspa? Egzat, egzat. E si yon fi twonpe w, li di w sa, èske w ap padone l? Bon, pa bliye, nan, nou nan venteyinyèm syèk. Sa. Eh, talè, ki kesyon sa? Oh! Si moun nan twonpe l, li di l sa, sa padone l. Oh, poukisa l pa t konnen lè l ta pral fè sa, lè l fin fè l la, l ap konnen. E poukisa nou pran nèg? Ou tou sanble yon ti jwèt. Depi lè w te fin di e gimon ya, ou tou pran pou jwèt ou menm. Yo pran pou jwèt. Yo tou pran pou jwèt. Gade yon kesyon. Oh! Twonpe pa pral fè moun kite moun. Mwen menm non menm, wi. Wi. Kou y ap vin, yo poze w kesyon pyèj, w ap vin bat kò w. Wi, kite otomatik. E pou sa sa. Oh. Kite otomatik. W ap vin di, wi, an 2022. Menm di 2022 kounye. Wi, nan ane sa, moun ka twonpe moun, pa kite moun pou tout. Ok, pa ou pete l, frekan. E lè w vin di e game ou ya mwen e game pou al jwe, ou pa dwe vin la. Pa vin la, met misye deyò. Misye pa dwe vin la, e game ou ya al jwe game. Mesye. M ap kontinye. M ap kontinye, twonpe pa fè m twonpe moun. Tande. A misye al jwe pou nou ko. Fè misye ale. Oh. Menm jodi a. Exact les garçons! Ok. So, sa ka rive gon bagay ki te pase antre nou ke menm menm mwen t ap mal menm pral twonpe m. Ah menm nan, ey! Sa vle di twonpe fanm nan se mwen pa renmen m. Ah fason la. Sa vle di ou pa renmen l pou sa. Efase, ey, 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 efase misye. Misye pa t dwe vin la menm. Sa vin fè jèn gason wont nan yon cho. Oh. Misye pa dwe vin la menm. Met misye deyò. Oh. Ki agiman w ap vin chèche la menm? Kisa w ap vin di de plis la? Oh. Se kè l ye. Mesye. So, mèsi. Ok. Smeralda. Ok, kesyon pa m nan se konbyen tan ou fè nan yon relasyon amourez deja? E èske ou kapab pataje yon eksperyans avèk nou? Mèsi. Nèg la pa dwe tout sa non, m pa konprann nou menm non nan cho a. Nèg la pa dwe nou tout bagay sa non. Pou nèg la vin pataje esperyans avè nou. Oh oh. M fè 3 zan nan relasyon deja. 3 zan. But, se yon move souvni pou mwen paske fi sa m te renmen l anpil. M te ba l tout mwen menm. Tout mwen menm. Ou tap janm di, ou tap janm di ou ba l moso tou? Se, se, humm. Ok, wi, wi, po, po, po. Ou pa gon moun ki vin separe. Wi. Oh! Pete balon nou pa fin tande. Non! Nou pa bezwen tande w. Nou pa bezwen tande w, frè. Nou pa bezwen tande w, ou mèt ale. Ou mèt ale. Li kite des images. Oh. Non, li te kite des videos. Ou mèt ale. Des videos, des films k ap dire 2 zèdtan, 10 zèdtan. Istwa pa w, ou mèt ale mèt la. Ale. Se moun mwen jwenn nan ka fè m bliye l. Bien sûr. Ah! Ou toujou sonje l? Ah! Premye fwa m ap fè reyaksyon m, oh, m pale konsa. Misye nève m monchè. Al jwe game, e a game ou konn jwe, al jwe Call of, al jwe Free Fire. E game ou ye. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Yon kesyon pou Clifford? Bon, m deja eklate balon m, men. Toujou bon yon kesyon. Ah, ok. Ok. M ap poze yon kesyon, si posib. Clifford. Prezan. Ou santi w disponib emosyonèlman? Wi. Ok. M pa t ap vin la. Ok, super. Damn! Koze k gen isi? Damn! Menm animatè a sezi. Menm di animatè. Sa k ap pase jodi a la? Oh! Oh oh! Hey! Ok. Yo fin pete balon an, yo fin pete balon, e ou menm ou reponn. Yo fin pete balon an, boum. Balon an pete, menm moun ki pete balon an, li di li pap poze kesyon, men ou cho, li poze kesyon. Kisa, èske w santi w prè emosyonèlman? Li gade w, Clifford. Li pran yon ti poz. Èske w santi w prè emosyonèlman? Wi, mwen. Met misye deyò. Mete. Pandan w ap reponn kesyon yo, genyen 3 balon ki eklate. Men still genyen 2 ki rete entak. E m ap mande w, èske ou twouve ke Budge Media fè yon bon chwa nan moun li mete sou plato yo, nan medam li mete sou plato yo jodi a, e se tip fanm an tan nòmal ou t ap date, ou t ap soti? Bon. Wi. Pou m konkli, Budge Media konn chwazi. Budge Media konn chwazi. Exactement. Nou dakò. Donk nou pral mande medam ki eklate balon yo rezon ki fè yo eklate balon yo. Bien sûr. Ok. Poukisa ou eklate balon w? Paske m pa dakò a repons li ban mwen an. Ok. Ki pa pwoblèm. Ok, rezon ki fè m eklate balon, premyèman, fason ke l reponn nan pa rive sou mwen, epi li se yon moun, kòmsi ou te di fòk moun nan gen konfyans an swa, men fason ke w ap pran li sanble w manke sa toujou, e ou dwe travay plis sou tèt ou. Dakò? Mèsi. Money pull up! Money pull up, sa vle di, ou pran kòb epi m poz li, m tounen l pou ou. Ti John, Ti John, lage kamera! Mwen eklate balon m paske pou kesyon enfidelite nan relasyon an, m pa renmen repons lan. Ok. Se sa. Dakò. Ok. De balon entak. Medam, yon lòt kesyon pou Clifford? Clifford, m ta renmen konnen kòman w ye. Lè w di kòman m ye du genre, kòman? Sou moman prezan, kòman w santi w? Bon, kòman m santi m la? M santi m byen, m santi m konfòtableman. M santi m konfòtab, eskize, konfòtab. Ok, dakò. Sa bon, Manigèt. Clifford, kesyon m pou ou. Si w ta gen posiblite pou chwazi youn nan medam ki sou plato a, kiyès ou t ap chwazi? Men ey, gen lè kesyon sa yo, nou download yo anvan nou vin nan show a. Ase, oh! Mwen a tou fè show a, gentan, ok. 3 k mete yo, misye pa fè show a. M pa kwè misye t al pran yon moun. Oubyen pa reponn kesyon. Senp. Sa rete yon mistè. Ah! M ta kale w! Afè ti nèg, se mistè. Ok Clifford. Nou rive la e ou pa gen kesyon pou 2 medam ki poko eklate balon yo? Wi. Ok. Kòm. Oh, genlè, genlè, yeah, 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 right, genlè, genlè. Oswa yo pa renmen enfidelite. Èske ou menm tou t ap eklate w pou, ou t ap eklate balon w pou menm bagay la, pou menm rezon an? M se yon moun ki pa kosyone enfidelite, men m vle konnen plis sou ou, dakò? E sitou mwen vle konnen kisa ki fè w panse de la sorte. Menm kesyon an? Menm kesyon an? Non, mwen pa t ap eklate balon pou enfidelite. Paske, wi, se vre, èt imen an pa pafè. Nou tout gen erè nou ka fè, menm si nou pa ta vle fè sa, men l'erreur est humaine. Mèsi. Ey! Ey, ou pa pete ba, an, e menm moun nan. Padon. Ok. Depi sou kesyon sa, len pral tonbe. Oh! Depi sou repons sa, si yo renmen, len pral tonbe lòt, wi. Oh! Respekte nou isi a. Oh! An gen kran mesye. Clifford. Medam yo poze w kesyon, ou poze medam yo kesyon. E la, nou rive a de balon ki entak e nou dakò ke ou p ap ka ale avèk de medam yo. Sa se vre. Donk, Clifford, n ap mande w pou eklate yon balon epi pou nou ka kontinye. Ok. Silvouplè. Non, men Clifford pa eklate balon. M panse w ta pral mete yon lòt. Dayè. Yon dènye kesyon pou nou ka rive nan pati final la, silvouplè. Ok. Clifford, ou di m ou anfòm, nèspa? Anfòm. Dakò. M ta renmen konnen kòman ou kominike bezwen emosyonèl ou. Kòman m kominike? Jan m te di talè a, m se yon moun ki trè dirèk. M trè dirèk. Si m ap di yon bagay, si ou anfas mwen, m rele w, baby, tu sais, men sa k pase, men sa k pase. Si se nan telefòn, m gen dwa ekri w. Si m pa ka jwenn ou tou, m gen dwa fè tout mwayen posib pou m rive lakay ou. Paske sa m bezwen di w lan, fò m di w li. Ou wè si m pa di w li. Kiyès ki ko bo aksè kay? M al dòmi. Fò m di w li. Ebyen, a minwi ou te bezwen di l li. Dakò. E depi kilè w selibatè? Bon, nou nan mwa fevriye. Sa remonte a jwen. Juin de l'année dernière? Exactement. E ou santi w disponib emosyonèlman? Bien sûr. Se poutèt sa m pran tout tan sa. Wè, jwen, jiyè, out, septanm, m vin nan pòp de balon an fevriye. So, I'm okay. Ok, e ki, èske ou regrèt relasyon pase w la? M pa regrèt ankenn relasyon. Paske n aprann, n ap grandi, n ap pran laj. So, gen erè n te fè n p ap fè ankò. Ok. N ap aprann. Ok, e ki pi gwo defo w? Mwen fawouche moun anpil. Pardon? Mwen renmen fawouche moun anpil. Timoun ooh! Timoun e bon ti bèt wi. Èske ou teni kont de eta emosyonèl moun lè w ap fawouche yo? Bon bagay, si m ap fawouche w, m ale 1, 2, 3, katriyèm nan w di bebe m pa ok so stop. Non, non, m pale de moun an jeneral, pa de patnè w. Nenpòt moun nan, si w di m rete 3 fwa, katriyèm fwa m pa sipoze fè l. Ah, menm sa pou yo te pou yo di li fò e 3 fwa pou di. On joker misye, on joker. Misye pa dwe vin la. Misye pa dwe menm la menm. Ah, gaspiye tan. Ah, gaspiye. Oh, ann mache. Kite l mache. Ok, mèsi Daël. Nou rive nan pati ki te dwe ba nou on match la, men malerezman Clifford, Malerezman pou mwen. ou pa soti avèk moun pa w la aswè a. Nou remèsye w e nou ap pran yon lòt patisipan. Mèsi. Met tchanpan deyò. Gyèt manman w. Nou gen avèk nou sou plato a. Bien-Aimé Steve Richard. Bien-Aimé, èske ou ka prezante w pou medam yo ki sou plato a? Non pa m se Bien-Aimé Steve Richard, yon jèn grafis, pwodusè e asosye nan yon mezon danrejistreman e nou se yon responsab assessment nan call center. Super! Donk, tout balon ret entak jiska prezan. E sa ki fè m ap mande w, kisa w renmen fè nan tan lib ou, aprè tout sa w sot di yo? Bon, nan tan lib mwen, m ka di ke mwen se yon pwodusè, jan ke m te di lan. Mwen fè mizik e mwen se yon pasyone de l'art. Paske mwen ka di mwen renmen sinema e desen tou sa. Dezole wi. Kenbe. Dakò. Ok. E kisa w ap chèche nan yon patnè? Yon patnè, m ka di avan tou se plito kòman konplisite e kòman m ka di sa. Pou konplemante m avan tou m ka di sa. Se enpòtan. Misye timid wi, nèg la estrès li tap jere, lè l tap souke vil lan. Bon kounya fè nèg la pa ka di anyen. Nèg la ka jwenn mo pou l dekri yon bagay. Ok. Nou pral fè konesans a medam yo. Epi pou yo ba nou rezon ki fè balon yo rete entak. N ap fè yon ti avanse? Nòmal, wi, nou pa rezon ki fè balon rete entak. Ok, mwen se Gaëlle Norestil. Chante Gaëlle. Norestil, ok, m kenbe non an. Rezon k fè m pa eklate balon m, se paske mwen kirye, m bezwen konnen plis sou ou toujou. Dakò. Mwen se Sergine Desmoulins, mwen gen 20 an. Rezon k fè m pa eklate balon, se ke ou se yon passionné de l'art e mwen vle konn plis de sa. Dakò. Bonsoir. Bonsoir. Non m se Barbara Sévère. Enchante Barbara. Rezon k fè m poko eklate balon m se paske m bezwen poze w 2 kesyon. Dakò, an atann. Bonsoir. Bonsoir. Raple m laj la, silteplè. J'avais pas précisé mon âge, mais j'ai 26 ans. Ok, non pa m se Smeralda Isaac, mwen gen 25 ans. Rezon k fè m poko eklate balon, se paske m vle konnen davantaj. Dakò. Bonsoir Richard. Bonsoir. J'ai 22 ans, je suis Daël. M poko eklate balon m paske le profil Oh, gad, gad, poukisa l pa bay siyati? Poukisa l pa bay siyati? Men yon siyati m ap chèche pou m kontinye desè. Men la, li di l se Daël sèlman. Daël Floris, kòman? Floristil? Oh! Don't do that. Oh. Ann fè sa ankò. Dakò, chante. Ok. Kiryozite, kiryozite. Donk, nou pral tande kesyon medam yo. Yon kesyon pou Richard. Richard, èske ou ka di mwen 3 prensip ki non negosyab pou ou? Nan relasyon? Pou ou menm antanke moun, 3 prensip ou bay tèt ou. Bon, prensip ke mwen bay tèt mwen avan tou, m ka di se respè. Paske m ka di se yon bagay ke mwen gen pou tèt mwen anpil. Donk, estime de soi, d'une part, donk menm si pa moman sa konn rive ke mwen timid, san te kache. Donk, epi bon, m ka di, bon, an vrè ke m yon ti jan flou pa moman sur la question, paske an vrè m ka di ke ou di m, pou mwen, pèsonèlman. E apa sa, bon, m ka yon ti jan brèf paske selon mwen, le mot m'échappe. Ok. M pa di animatè sa, m di w depi nèg la ap souke men konsa, estrese, nèg la estrese, konsa l ka jere estrès li. Boum! Men sa pou l di. E ou menm? E ou menm, Sergine? Wi, Richard, ou t ap pale de konplisite. Ki sa ki konplisite pou ou e ki jan ou fè sa avèk yon moun ou nan relasyon avè l? Bon, an vrè, mwen pa fin detèmine sa dirèkteman de mwen menm, paske la plupart du temps, menm si yo, m pa pral di ke mwen gen lese ale nan relasyon, paske mwen toujou enpoze m quand il le faut. Men pa moman konplisite a, mwen plis eseye detèmine sa vizavi de moun nan. Donk m ka di se konsa. Se konsa ke ou son pwodiktè? Wè. Ou renmen mizik? Wi, m fè mizik tou. M son atis. E menm si m pa t presize sa, dezole. Non atis mwen se Elry, petèt a lokaz ou ka wè m pa konnen. Donk, m just di sa konsa. E si patenè ou a pa pataje menm sant denterè avè w, kòman nou pral fè pou nou jere sa? Bon, m panse ke ap toujou gen dyalòg, donk m panse ke an fonksyon de sa, ka toujou detèmine men kisa k ap bon, men kisa k ap pa bon pou li. Donk, m panse ke nan sans sa, m trè ouvè. Le nom c'est Richard, pa vre? Richard. Wi, Richard. Kesyon m nan trè senp. Kòman w wè w nan 5 an ankò? Bon, En ce sens, m ka di m son moun ki chaje rèv, paske m ka di objektif premyè mwen, malgre ke jan ke m t ap di l talè a, mwen son pasyoné de l'art, paske mwen renmen sinema e tou. M ka di ke. Eskize, Dakò. M ka di ke mwen gen kòm idòl nan domèn sinema, kòm Jimmy Jean Louis, e m gen Robenson Lauvince tou kòm, kòman m te gen dwa di? Kòm mentò. Ke m gen kòm modèl nan domèn. Oh, modèl, ok. Donk, m ka di mwen wè tèt mwen nan 5 an, franchman, se jis bon. M ka just di sa konsa pou èt pli kò. Ok, donk ou pa ka detaye. Bon, c'est que les détails, vu que conjoncture peyi a, dèfwa ou toujou eseye met sa sur le tapis, donk m ka di se sa tou, paske nou toujou eseye pa rapò avèk posiblite yo, donk ou pa fin ka vrèman antre dans les détails. Dakò, mèsi. Raple m non an ankò, silvouplè. Se Richard. Richard, enchanté. Moi c'est Daël. J'ai 22 ans. Kesyon m pou ou se, kisa ki red flag pou ou nan yon relasyon? When you say red flag. Pou yon moun, alò. Red flag, so, oh, bon. Red flag pou yon moun. Donk, m ka di youn nan trik ke mwen, ki kapte m à première vue ka yon moun, sitou se fason l pale. Donk, m se yon bagay, epi bon, pa moman m ka di ke m se yon moun ki tèlman renmen kòmsi bon moun. Donk, m ka di ke pa rapò avèk sa, m ka di ke si toutfwa gen fay sou le moman, m ka di se sa k ka yon red flag pou mwen. Ok, donk l'addiction, c'est ça? Pa fòseman addiction, men kòmsi fason elokans, tout sa, donk, se enpòtan. Se enpòtan, enteresan. Ok. 5 balon toujou entak. M gon ti kesyon pou ou, Richard. Èske ou twouve 5 medam ki la yo, Branch Media fè yon bon chwa e ke se tip fanm an tan nòmal ou t ap date, al chèche konn plis, ki ka vin moun ou? Bon, m ka di sa paske si toutfwa ke medam yo la, m ka di toutfwa se yon bon chwa kanmenm. Ok. Li bon? Ah, ok. Ok. Ok, Richard. N ap mande w, kounya, pou w eklate 2 balon pou nou, silvouplè, pou nou ka kontinye. Wi, malerezman. Ok. E m ka mande w poukisa w eklate balon sa? Bon, se yon chwa, dizon ke se yon chwa m fè. Met mikwo, ey, sa, met mikwo a nan bouch, talè, talè. Sa k pase w? Sa w gen a mikwo a? Wi, met mikwo a nan bouch ou pale mentnan. Damn. Bon, se ke ou mande m fè chwa, donk sur le moment m te oblije fè de chwa, m fè de chwa ke m jije. Sur le moment. Ok. Donk, nou pral pran dezyèm seri kesyon medam yo? Wè. Ok, yon kesyon pou Richard. Ok, Richard, c'est important pour moi, m oblije poze kesyon an. Dakò. M ta renmen konnen kòman dinamik lan te ye lakay ou, avèk fanmi w, sè w, frè w. Bon, kòm mwen pa t pale de sa presizeman, m ka di ke mwen se fils unique. Donk, m pa, men m ka di nivo e relasyon parantal, vu ke mwen, m ka di ke se kòrèk. Ka toujou gen ti bat bouch paske sitou konnen manman, fils unique, sèl grenn je ap toujou gen ti pale anpil, men pa moman m ka di se kòrèk. Se kòrèk. Non, non, m ta renmen ou kalifye anfans ou. Kòman ou ka kalifye anfans ou? Kòman? Kòman ou ka kalifye anfans ou? Anfans? Wi, wi. Bon. E bon, anfans mwen, m ka di, se kòrèk paske m ka di pa rapò avèk fanmi m, malgre ke pa moman konn gen divizyon bò kote paran m nan yon fason, men m ka di anfans mwen se plito eglo, mwen gen yon anfans ki plito remakab. Waw! D'une part. Remakab. Wè. Bon, enteresan. E donk, sa vle di ou viv avèk paran w, manman w, papa w. Wi. Ok. M ta renmen konnen, kisa ou aprann de paran w? Ki pi grand leson yo aprann ou? Leson ke, bon. Sur le plan relationnel, excuse-moi. Sur le plan relationnel. Yo, demwazèl sa poze bon kesyon, wi. But, e ou pa vle bay siyati w? Ah, e pa ou? Non, e pa ou. Lòt la. Bon, m ka plis antre nan kad sa pa rapò a manman m, paske m ka di antanke fils unique, mwen kòmsi vin gon relasyon gason, kòmsi pitit a manman, nan yon fason avèk. Tu veux dire ou son fils à maman? Pa fòseman, men nan sans kòmsi li vin tankou, se ke stereotip fils à maman, gon konotasyon ki pa fòseman akòde avèk kad ke m te gen dwa pale a. Donk, m ka di, manman m aprann mwen bokou, donk, yon fason pou m aprann, kòmsi, aprann à être un homme. M ka di sa konsa pou èt pli dirèk. Ok. Dakò. Yon kesyon pou Richard? Richard, èske ou ka pataje avèk nou yon bèl eksperyans ke w fè nan relasyon deja e kòman sa te ye, konbyen tan sa te dire? Yon bèl relasyon. Eskize. Richard, fò ti vye sa, ok? Paske Ou bay pwoblèm wi sitwayen. Sitwayen sa bay pwoblèm wi, men yo pa pele balon sou ou, men ou bay ti pwoblèm wi. Oh. Fon jan. Ou di m, la kesyon. Kesyon se yon bèl eksperyans ke w fè nan relasyon amourez deja, konbyen sa te tan sa te dire e kòman sa te ye? Bon, sensèman, m ka di ke mwen pa vrèman ka di yon bèl eksperyans nan relasyon paske m ka di sur le plan relationnel mwen yon ti jan novis, si m ka pèmèt mwen le dwa di sa, paske mwen te vécu yon relasyon, yon relasyon, se te a lepòk lekòl klasik, donk mwen te fè 3 zan avèk moun nan, donk aprè sa m pa deside viv sa ankò paske m se yon moun ki pa twò renmen repete m paske m te plis du genre a kwè nan relasyon dirab, yon sèl moun. Sèks aprè le maryaj tout sa, menm si sa yon stereotip ki yon ti jan biza men m se du genre a fè tèt mwen nan sans sa. Ok, ou se kretyen? Mwen se plito yon kwayan, mwen pa pèseveran. Dakò, mèsi. Richard. Richard. Ki kwayan? Kisa yo repwoche w plis? Zanmi w, mennaj, moun lakay ou? Yo konn di m yon ti jan parese kòmsi pa rapò avèk kòmsi talan yo konn akòde m sa pa rapò avèk talan ke m gen lakay mwen yo konn di m ke mwen parese se ke mwen pa vrèman e eksplwate talan mete m deyò vann tèt mwen. M ka di sa se trik ke yo konn repwoche m pa moman. Ok, si m byen konprann, ou te fè 3 zan nan yon relasyon. Wè. Aprè, ou te pran yon grann poz. Wè. Ok. E kisa ki fè w panse ou prè pou yon relasyon kounye a? Bon, m pa pral di ke m prè dirèkteman paske konsèp prè pou yon relasyon dèfwa ou pa fin janm prè vrèman paske ap toujou gen de konfli e gen de trik pa rapò avèk esperans ou oubyen ke moun nan te gen dwa espere sou le moman li gen dwa vin dekouvri ke nan moman an te gen yon aparans epi avèk le tan li vin dekouvri ke sa ke li te swete an se pa sa donk Être prêt, m pa vrèman ka di ke m prè dirèkteman. W ap lanse w san w pa prè? Non, se pa ke m konte lanse m san m pa prè, paske se, kòman m ka di sa, se yon sòt. Si w vin la, w ap lanse w. On est bien d'accord. Bon, gen yon kesyon de apprendre à se connaître kanmenm, paske ou ka toujou kòmsi prepare w ansanm avèk yon moun, se nòmal. Donk, m pa pral fòseman di w annik tou prè epi w avantire w, se pa sa lopsyon. Donk, nou jis ap, nou jis vini epi on a. Tatonnen. Non, on apprend à se connaître. M pa kòmsi pral di ke l'objectif en soi, se kòmsi annik lanse dirèkteman ou konnen prè. Donk, m ka jis di, lesansyèl, nou gen yon objektif e n ap fikse nou sou sa. Ok, super. Oh, yo, yo, yo chache tout jan pou yo pran nan pyèj la. Ou sove. Ou sove. Antouka, yo, ou byen pran, ou byen pale, ou tonbe, ou leve. That's good, bro. Ou bon, man. Ou kapab. A di, m ka mennen w nenpòt kote la. Vole. Ok. 3 balon toujou rete entak. Richard, èske w gen yon kesyon pou 3 medam sa yo? Pou Ou ka poze yon sèl kesyon pou yo tout, oubyen ou ka deside poze yo chak yon kesyon. Ok, bon, m ka pèmèt mwen le dwa poze yon kesyon, dizon, kòm ou di m sa. Donk, kisa nou atann de yon patnè? Se yon kesyon ki vini a chak fwa. M ap atann ke mwen konpatib ak patnè mwen. Lè m pale de konpatibilite, m pa pale nou vle menm bagay, nou renmen menm bagay, nou renmen fè menm bagay lè dimanch. Non, non, se pa sa. M ap pale de vizyon la. Èske nou gen menm vizyon? Èske n ap gade menm kote? Ok? Vwala, se sa pou mwen. La notion de compatibilité. Dakò. W ap veye somè a. Smeralda? Ok, mèsi pou kesyon an. Anfèt, kisa mwen atann de yon patnè? Premyèman, m panse ke nou gen yon bagay an komen ki se diksyon, jan w di an, fason ke moun nan pale, paske sa vrèman enpòtan pou mwen. E fòk se yon moun ki gen objektif. Fòk se yon moun ki gen objektif e ki gen de rèv ke nou kapab pataje e nou kapab reyalize ansanm. E se yon moun tou avan tou, fòk li gen respè pou tèt li, pou li gen respè pou mwen. E se yon moun ki vrèman afektye, paske sa kont bokou pou mwen. Donk se sa. Ok, Gaëlle? Sa m ap chèche kay yon patnè, se byen sa la kesyon. Ok. Pou yon patnè, an fèt, pou le partenaire idéal, se avan tou yon moun ki konpreyansif. Yon moun ki konn kominike, yon moun ki konplemantè a mwen menm. Sa se trè enpòtan. Epi m renmen afeksyon. Non negosyab. Ban m tan. Ok. Ou satisfè de repons yo? Jusque-là, on peut dire que ça va. Ok. Malerezman ak tout satisfaksyon sa, e nou dakò ke ou p ap ka al a 3 moun. E w ap fè yon ti jès byen senp pou mwen, silvouplè. W ap eklate 2 balon. Mèsi. Wi, l bat Jwè, ou a eklate 2 balon pi rapid la, se pra! Byen rapid jwè. Dakò. Ok. Daël, avanse silvouplè. Oh, Gaël. Sorry. Daël, Gaël. Daël, Gaël. Désolé. Ok, yon dènye kesyon. Marasa nou ye, kòman fè marasa nou tou de a vin nan show nou vin chache nèg nou yo, youn ta vin avan, lòt la vin aprè, nou vin ansanm, oh! Yo te ka di e pa menm moun nan vini tou. Antouka, jumelle yo bèl, jumelle. Anvan nou pase a kesyon ke nou tout konnen an. Une seconde. Une dernière question. Mwen k ap poze li. Kamera yo off, m espere. M ap reflechi a kesyon an. Nou pa gen anpil tan. Je sais. Fò m jwenn yon kesyon. Richard, kisa w plis redoute nan yon relasyon? Tu parles de redouter, se. Kisa k plis fè w pè? Kisa w pè? Bon, m ka di twonpri. Se youn nan premye trik ki ka fè m pè nan yon relasyon. Ok. Twonpri. Ouais. Ok. Ça va, Richard? Oui, ça va. Quand je te demande si ça va, est-ce que dans la conjoncture actuelle là, les choses sont compliquées en Haïti, est-ce que le mental ça va? Sincèrement, ça ne va pas trop. Paske conjoncture par moment, sa konn monte dans la tête, mais on essaie de garder le moral quand même. Ok. Je m'appelle comment déjà? Quoi? Ton nom? Daël. Daël, super. Intéressant. Ou pa gen kesyon, Richard? Sincèrement, j'ai pas de questions. Posez-moi une question, Richard. Là, tu me poses. Je pose une question. Ok. Kisa w panse de yon date parfait? Yon date parfait? Ah. Ah. Yon date parfait. Je suis une amoureuse de la nature. Donc, assurément, c'est en pleine nature. Epi, yon date plus ou moins improvisé. Je pense que ce serait idéal pour moi. Du genre ki renmen surprise quand même. J'adore les surprises. Ok. Jiska prezan, balon an rete entak. Richard, Daël, èske nou anvi al nan yon pwochen date pou nou al chèche konnen youn lòt pi plis e posibleman find love. Ou anvi sa, Richard? Ben, kòm ou poze m kesyon, m ka di wi, men m ta plis lese sa avè w pito, donk. Non. Oh! Mezanmi souple! Oh, poukisa w fè Richard sa? Richard yo blo Richard. Oh, mezanmi, m pa ka fè Richard sa. Oh! Ben, ah. Dakò. Mèsi. Donk, it's okay. Oh! Men misye deyò, m pa vin deyò la menm. Nou rive nan pati. Met tchanpan deyò. Gyèt manman w. Pou dwe bay on love. Men, se pa sa madam deside. Mèsi paske w te patisipe avè nou. E nou ap pran yon lòt patisipan. Met tchanpan deyò. Gyèt manman w. Bonsoir. Bonsoir. Ka fè ti avanse? Nou gen avèk nou sou plato a. John Peter François. Ok, ou ka prezante w pou medam yo? Ok, non pa m se John Peter François, âgé de 24 ans. Mwen se yon jeune entrepreneur. M asosye a plizyè store, kote ke m ka transpòte sali. Pè pou nou tout, e L'Oréal Store, mwen fè livrezon pou yo e m fè livrezon pou tèt pa m tou. Ok, kisa w renmen fè nan tan lib ou? Bon, nan tan lib mwen, mwen renmen fè des recherches, jwe PlayStation e aprann plis de vi m, estime de soi. Ok, e kisa w ap chèche nan yon patnè? M ap chèche yon patnè, yon moun ki ka ede m grandi de eta finansye ke m ye nan moman an, e respekte m, e lwayal avè m. Ok. Nou ka wè 4 balon rete entak, men gen youn ki eklate. Nou pral mande l poukisa li eklate balon l epi pou nou kontinye. Ok? Ok. Smeralda, w ap reprezante w pou mesye, non e aj, epi w ap bay rezon ki fè w eklate balon. Bonsoir, non pa m se Smeralda Isaac, mwen gen 25 an e m ap travay nan administrasyon piblik, mwen gen studio et d'autres. Actuellement, je suis à Maurice Communication. Rezon ki fè m pete balon, se paske sa se yon bagay ki lakay mwen, m pa janm pran moun ki pi ba aj pase m. Paske m santi ke lè moun nan gen 24 an, li pa ko ase prepare, li pa prè pou yon relasyon serye. Tankou ou menm ou gen laj fò la ou prepare w menm. Ee, ou prepare. Ou ka wè yon moun 30 an vin la, l pa pran w, paske w gen twò pitit ou. Se lavi, sa lavi a ye. E mwen se jèn li ye toujou. Tu vois? Donc, j'ai 25 ans. Non, nou pa match. 25 ans wi. Sa yap di nèg la pa prepare, bagay pa match fè sa si nèg la gen 24 ans, ou gen 24, ou gen 25 nèg la gen 24 pou sa wi. Ah! Ok. Ok. Kounya nap mande pou sa balon. Kòm ekritè paw madam, ok. Ok. Ok, wap reprezante w Gaël, epi wap bay rezon ki fè balon rete entak. Ok. Bonsoir, mwen se Gaël, Gaël Norestil, mwen gen 22 ans. Rezon k fè m pa eklate balon m, se paske w di m ou se yon chèchè, m bezwen konnen plis sou kisa w fè rechèch. Ok. Mwen se Sergine Demoulin, m gen 20 ans. Sa k fè m poko eklate balon m, se paske mwen vle konn plis de moun ki anfas mwen. Ok. Bonsoir. Bonsoir. Non pa m se Barbara. M poko eklate balon m paske m gen kesyon pou m poze. Ok. Bonsoir. Bonsoir. Mwen se Daël, mwen gen 22 ans. M poko eklate balon m paske m gen kèk kesyon pou ou. Pa gen pwoblèm. Medam yo gen kesyon e nou pral tande kesyon yo. Dakò, pa gen pwoblèm. Yon kesyon? Rappelle-moi le nom, s'il te plaît. John Peter François. Peter. Peter. Peter, ok. Peter, ak kiyès w ap viv? Manman m. E kòman relasyon ye avèk li? Bon, relasyon amikal, santimantal, parantal. Tout ça à la fois. À la fois. Oh, se yon cocktail. Ok. Ok, c'est bien. Dakò, mèsi. Peter, non, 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 attends. Attends, attends, attends. Kijan manman w fasone moun ou ye jodi a? Bon, jiska prezan, li fyè de mwen paske mwen se twa, ok, mwen se dènye pitit li, e ke se sèl mwen k ap viv nan country a avè l. So, jan m aji, jan ke m panse vi m, ke m deside viv amelyoreman, so, li pa deranje l, li jis fyè de mwen jiska prezan. Yo, kesyon pa kòrèk. Repons lan pa kòrèk de sa kesyon an ye non. But genlè kesyon an poze a, se paske misye Jude bagay sa yo. But fò moun yo panse bagay sa yo, moun nan ka fè sa l vle. But depi paran l asepte l ou menm ou pa gen twòp agiman pou ap vin fè. Sitou poko nan vi moun nan. Kesyon l poze a bro, li baze sou Jude la. Men w reponn kòmsi ou reponn full, kòmsi ou reponn pou plizyè bagay. Li baze paske l wè Jude la, but m pa konn si w gen zanno nan zòrèy ou tou. But li baze sou sa. Ok, kisa ki yon bon fanm pou ou? Bon, yon bon fanm pou mwen, se yon fanm ki ka ede m grandi. Premyèman, sou fason de panse, relasyonèlman, dezyèmman, Sa pase. Twazyèmman, bon, m pap di ede m chanje de defo m non, ede m agreyab a li menm. Ok, kisa ki grandi pou ou? Grandi, premye, ok, premye fason m ka di on òm ka grandi, se sitiyasyon finansyèman. Mantalman tou. Oh, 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 oh. Ou ka vle grandi finansyèman, but si w pa gon bon mantal, si moun nan pa kou, wè si moun nan pa ba w, e lè w gon pwoblèm, pa sèlman ekonomik, ou ka gon pwoblèm, se sa moun nan, yon pawòl moun nan ap di w k ap motive w, ou wè sa m di w la, motive w pou travay plis. My man, ok, ann ale, li kapab mete l tou. E aprann konn patnè li, e aprann viv ak patnè li, e aprann konn kiyès ki patnè li. Y ap pete balon nan tèt nou isi. Yon kesyon pou Peter? M ta renmen konnen kòman w santi w pandan w la jodi a. Èske w santi w byen nan po w? Bon, nan po m, m santi m trè byen paske m trè kwè nan tèt mwen. Kisa w di w aprann? Kisa w di w aprann? Aprann? Kòm fòmasyon. Bon, mwen se yon jèn antreprenè. M aprann. Antreprenè de kwa? Kisa w ap antreprann? Mwen se yon biznisman. M aprann a grandi biznis, m aprann a travay a moun. Hey girl, li di, a moun yo di al travay? Oh, mechan. Peter. Bonsoir. Bonsoir Peter, ça va? Bonsoir, anfòm. Ok. Tu es stressé? Pa vrèman, jis se ma fason. Ok, enteresan. Peter, kisa yon relasyon sèn vle di pou ou? Relasyon sèn? Bon, relasyon pa baze sou yon sèl moun. Relasyon baze sou nou de a. Youn aprann konn lòt, epi nou ka avanse. Sa vle di relasyon sèn, se mwen aprann konn ou, ou aprann konnen m, epi nou avanse. Sa sa pa chans menm non. Oh. Ou kontinye ou gen resi baz. Malerezman, rès balon yo eklate o kou de wout. Donk, nou pral mande medam yo poukisa yo eklate balon yo? Bon, pa gen pwoblèm. Ok. Ok, m eklate balon m paske repons Peter lan pa t ase satisfezant. Wi, m te atann beaucoup plus de ou, Peter. Ok. Paske ou pa pote gran choz an limyè pou mwen lè m poze w kesyon. Kòman manman w enfliyanse vi w e kòman l enfliyanse moun ou ye jodi a? Ok. Dakò. Oh, enfliyanse w te di. Oh, m panse kòman ou wè l kòm moun li a enfliyanse, wè. Wi, sa k fè mwen eklate balon m, se paske mwen poze yon kesyon sou kijan ou wè, kisa k grandi pou ou, ou pa vrèman reponn. Epi, depi lè w vini an, ou di grandi ekonomikman, grandi finansyèman, epi ou pa vrèman reponn. Ok. Mwen eklate balon m paske m wè li pa kwè nan sa l ap di yo. Li pa presi ditou. Poutèt sa m eklate balon m. Ok. Peter, m eklate balon m paske m poze w yon kesyon men m pa satisfèt de repons lan ditou. M gen enpresyon ou pa pèse pwofondè kesyon an. Pa gen pwoblèm jiska prezan. Malerezman. Ok. Medam yo bay rezon ki fè yo eklate balon yo. Peter, èske medam ki sou plato yo, ou twouve ke Banj Media fè yon bon chwa e ke se tip fanm an tan nòmal ou t ap chèche konnen plis, ou t ap date e ki te ka posibleman tounen moun ou? Bon, jiska prezan, m pa vle deranje okenn medam ki sou plato a, men eskize pou repons m ap bay la, 20 pousan. 20 pousan. Ok. Mèsi Peter. E Ok Peter. 20 pousan Peter. Ou se mon kout poto. Ese mete balon non guys. Nou ap pran yon lòt patisipan òm. Met tchanpan deyò. Gyèt manman w. Bonsoir. Bonsoir. Nou gen avèk nou sou plato a? Chevalier Daniel Harry. Ok Chevalier, èske ou ka fè yon ti prezante w pou medam yo? Ah ok, mwen se Chevalier Daniel Harry, mwen se fizyoterapeut, masoterapeut, mwen se responsab marketing pou Centre Technique de Formation de Physiothérapie et de Massage. Mwen se yon entrepreneur. Ou ka fè yon ti leve mikwo a. Menm si ou pa tande, men y ap tande, ok? Dakò. Ok Chevalier, kisa w renmen fè nan tan lib ou? Ah, mwen renmen jwe gita. Ou renmen jwe gita? Ok. E kisa w ap chèche nan yon patnè? M ap chache lanmou, afeksyon, e sans de responsabilité, sans de créativité. Ok. Nou ka wè 5 balon rete entak. Donk, nou pral fè ti pale a medam yo. Konnen non yo, epi yon ti kesyon pou ou. Pa gen pwoblèm. Ok. Non e aj, e poukisa w poko eklate balon? Bonsoir, mwen se Gaëlle Loristil. M pa eklate balon m paske ton profil est intéressant. Merci beaucoup. Bonsoir, mwen se Sergine Desmoulins, mwen gen 20 ans. Mwen anvi aprann plis. Dakò. Non pa m se Barbara Sévère, m poko eklate balon m paske m ta renmen konn plis sou ou. Bonsoir. W ap pale je w tou fèmen. Sa pase? Kale je w gat nèg la. Oh oh! Non pa m se Smeralda Isaac. M poko eklate balon paske m vle konnen w. M vle konn kiyès ki Henry an. Dakò, pa gen pwoblèm. Bonsoir, mwen se Daël Noristil. Mwen anvi konn plis sou pèsonaj la. Dakò. Est-ce que je peux reprendre? Désolée. Je suis sûre que tu es sincère. Yeah. Ok, parfait. Dakò. Donk, w ap fè moun evite. Donk, moun kwè se nan fim ou vin jwe la. E pa fim ou vin jwe la, non pou yo pran bou a. W ap jwe fim. Ah, eh, eh, wi. Ey, talè, ou gen se yon fim ou vin jwe la, ma belle. Oh, pa fè sa. Yon kesyon pou Henry? Henry, Wi. Raple m laj ou. M gen 23 ans. 23 ans. Oh. Et tu vis avec qui? Seul. Tu vis seul. Ok. Se yon desizyon, se yon chwa? Non, se sitiyasyon peyi a. Ok. Ok. E kòman ou viv sa? Trè byen. Trè byen. Ok. Paske li viv pou kò m nan li fè m vin pi responsab. Jan mwen konn fè tout bagay pou kò m. Dakò. Dakò. Wi, Henry, kisa w ap chèche nan yon fanm? M talè m fèk sot di l, men sa m ap chèche se lanmou, kapasite pou l konprann mwen, jan nan tout sitiyasyon, epi yon kapasite pou l ka dyaloge avè m. Donk pou pa gen de blan lè konvèsasyon, jan pou m ap goumen pou n pale, n ap goumen pou n pale jan, ya. Ok, si yon moun gen du mal à communiquer, kijan w pral jere sa? Ok, mwen m se yon moun apa tout bagay m gen, mwen se yon moun ki antre parantèz blagè, ransè, jan m ap takine w pou m konnen. Ok, mèsi. Barbara? M gen 2 kesyon pou ou. Ou di w ap viv pou kont ou? Ya. Kisa w panse de fidelite? Kisa m panse de enfidelite? Bon. Èske w se yon gason ou pou la fidelite? Èske w fidèl? Èske w ap satisfè yon sèl fi? Oh wi, egzakteman. Men yon sèl fi sifi pou mwen. Paske m leve nan yon fanmi kote m jwenn manman ak papa m yo ini. Donk pa janm nan kont, yo pa janm separe. jan m gen yon bon chema familyal. Ok, dezyèm kesyon, ou di w konn fè tout bagay? Ya. W ap pran yon fi ki pa konn fè anyen? Bon, li ka pa konn fè anyen men fò l konn fè manje. Ou pa konn fè manje ou menm? M konn fè manje wi, men fò l konn fè tou. Paske si li pa ka fè, m ka fè. Si m pa ka fè, li ka fè. Ou renmen manje? Anpil. Tan, kòman ou pa renmen manje a mezanmi? Gen kesyon sa stupid. Ou renmen manje lòt la si renmen manje. Ok, men ok. L ap ret konsa pou l mouri. Mezanmi! Gade yon nasyon. Oh! Ok. Daniel? Et rappelle-moi le nom. Daniel Henry Chevalier. Daniel. Ok, Daniel la. Daniel, c'est quoi ton langage d'amour? Mwen du genre romantik e m ka ofri flè. Flè, epi mwen kòm se masoterapeut, jan m ap toujou gade si w strese, toujou panse pran swen w, ba w ti masaj, jan pou w santi w byen. Ok, dakò. Dakò. Ankò de lòt. Misye wala moun wi, misye wala moun kanmenm. Te genyen yon balon ki eklate. N ap tou pwofite mande l poukisa. Poukisa w eklate balon? Anfèt, mwen gen kritè mwen pou m chwazi yon moun. Pe enpòt sa moun nan ye, tèt li prezidan, minis. Donk depi l pa koresponn avèk kritè mwen, m ap pete balon. Donk, mwen pi gran pase w, m gen 25 an. Se vre laj pa fè relasyon, men sa fè kritè pa m kote ke m pa chwazi deside. Manti, li fè relasyon. Jan w ap pete balon an. Ke moun ki pi piti pase w. Dakò. Mèsi. Super. 4 balon. M pral mande w fè yon ti bagay pou mwen. Men avan, Henry, èske w twouve ke Budge Media fè yon bon chwa nan medam ki sou plato yo e se tip moun an tan nòmal w ap soti, date e ki ka vin moun ou? Wi. Ok. Ebyen, m ap mande w pou w eklate 2 balon pou mwen, silvouplè. Mèsi. Se 2, Henry. Se 2. M gen anpil tan? Non? Non. Ou pa gen anpil tan, malerezman. Chwa an ti jan difisil. Men fò fè l. Ok, dakò. Ey, poukisa yo pa just fè moun nan wout? Moun nan ka poze kesyon depi kounya tou. Ok. Ok, ou pa fèmen fenèt la. Youn chwazi tèt li, epi. Youn chwazi tèt li epi misye ap mete lòt deyò. Ah! M panse misye ka just mete youn. But misye kite yo sanble. De sè yo sanble. Poukisa w mete l? E poukisa w eklate balon sa yo? Poukisa w eklate balon sa yo? Paske m te gen pou m eklate. Donk ou te, nou oblije w ou fè l? Ya. Ok, pa gen rezon dèyè l? Non. Dakò. Ok. E ou menm, poukisa w eklate balon? Mwen wè li yon ti jan ezitan pou li fè chwa a, mwen jis rann li pi posib pou li. Ok. Ou dakò repons la? Wi. Satisfè? Satisfè. Ok, Daël? Sa fè 2 moun. Fucking bagay sa gentan ap fè shit. You know that shit, nigga? Let me shit, you know the shit, man. Mwen menm, sa fè 2! Ah, Titi gen chans papa. Yon dènye kesyon pou Mesye Chevalier. Kisa ki yon relasyon sèn pou ou, Chevalier? Anfen, èske gen yon relasyon sèn? M pa kwè. Men m panse ke se fason chak moun pral konprann nan dyalòge. Jan ou ka fè yon bagay ki mal, m ka eseye konprann ou. Epi m ka fè yon bagay ki m eseye konprann li pou n avanse ansanm. Men m panse ke sèn nan se yon bagay ki difisil paske w pap janm ka gen yon bagay ki bon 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 bon. Ap toujou gen move kote, ap toujou gen bon kote. Se nou menm ki pral chwazi kòman n ka antre de. Ok, mèsi. Yon dezyèm kesyon. M panse an bon. Kisa ki rebite w plis ka yon patenè? pa vrèman konn panse a sa. Kòmsi yon bagay ki ka fè m pa apresye moun nan. Ankò, wi. Bon, si moun nan konn, antre parantèz, joure, si moun nan gen vye langaj, si moun nan pa konn pale, sa ka fè m pa apresye l. Ok, enteresan. Kounye a, poze m yon kesyon. Ah, ok, pa gen pwoblèm non. Bon, kesyon ki trè enteresan, m panse ke yon pakèt moun t ap poze l. Èske si, oh, wi, m an date avè w, èske m p ap gen mwayen pou m twouble nou? Ah, cette question, elle revient toujours. Ok. Afòs w ap kotwaye mwen menm avèk sè m nan, w ap wè li tèlman fasil, c'est un jeu d'enfant, je t'assure. Ok, dakò. C'est bien. Wi. Bon, m pa gen lòt kesyon ankò. Ok. Daël. Daniel. Daniel. Daniel Daël. Daniel. Oh, Daniel Daël. Daniel Daël. Sa di tout demache la. Daël. C'est très bien. Dédé. Donk, Daniel, Daël, èske nou anvi ale nan yon date pou nou chèche konn lòt pi byen e posibleman find love? Oui, ça m'intéresse. Wi, wi. And we got a match! Nou genyen premye match nou pou sware a. Mèsi, mesye dam. Oh, Daniel, gad Daniel, gad Daniel, mezanmi, gad Daniel, Daël, Daniel, Daël. Oh, sa pase, kite sa dèyè. Wi, SSC ap fè zero, pase bagay fini, bagay fini, moun ki te rete a, Daël pase men li pran nan. E tout bagay fini, manje a fini. Manje a fini, mezanmi. Dènye moun ki te rete a, Daniel, Daniel vini, se dènye moun ki te rete. Daël pase l pran. Daël pase l pran. Lòt ti dam ki met foula, oh, l ap pran chwa a pi posib. Prrr! Ou fè zero. Lòt la menm, l ap chache moun ki gen plis. Sa ti dam a tankou bagay ki a bagay djez la, m pa konnen sa l te vin chèche, mwen menm, m pa konn sa l vin fè la. Bye bye. Oh! Ok. Nou te kòmanse avèk 5 fi. Nou rete 4 e malerezman nou sot pran dènye patisipan nou pou sware a. Nou pral mande medam yo kisa k fè selon yo menm yo pa soti avèk yon match pou sware a. Rebonsoir, m ap reprezante, mwen se Gaëlle Norestil, mwen gen 22 zan. E rezon ki fè mwen pa sòti avèk yon match, se paske repons yo pa twò satisfezant. Wè, vwala, se sa. Ok. Mwen se Sergine Demoulin, mwen gen 20 an. Rezon ki fè mwen pa sòti avèk yon match aswè a, m ka di ke premye rezon, pa konn si se paske m gran tay. Dezyèm rezon, patisipan yo pa vrèman te reponn kesyon yo. Mèsi. Ok, Barbara. Tay, ou al fè bif. Bonsoir, non pa m se Barbara Sévère. Rezon ki fè m pa soti avèk yon match aswè a, se paske m panse moman an poko rive. E w toujou ap pale, w ap fèmen je w menm. Ap fèmen je w. Kale je w. Dèyè yon gason devan w lan, kale je w kounya. Esmeralda. Bonsoir tout le monde, j'espère que Esmeralda. Vous allez bien. En fait, rezon ki fè ke mwen pa soti avèk yon match aswè a, gen de rezon. Premyè rezon an se paske pa rapò avèk kritè daj, donk nou pa match paske m toujou, m pi gran. E dezyèm rezon an se paske yo pa twò reponn avèk kesyon ke m poze yo. Mèsi. Ok. Nou rive nan fen show a e n ap remèsye w ou menm ki te rete gade jiskaprezan. Ah! Nan on lòt epizòd e pa bliye al swiv nou sou tout platfòm nou yo, Instagram, Facebook, TikTok. Mèsi e à la prochaine. Bye bye. Mèsi, mèsi a fanmi. Abòne, kontinye abòne. Kontinye gad tout videyo e Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento kado pou nou. E nou pral ekri m sou Instagram, se Kasa Reaksyon. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e seppellire.